Vin jwenn Manman Mari a tout peche w la padone. Si w di Manman Mari ou rekonèt ke w peche, l ap padone. Amèn. Ou menm ki se fanatik Ti Junior, m vin di w bonjou maten an. Si n gade m byen n ap wè m pa gen fòs. Wè, m pa gen fòs. Wè, m antre legliz la la, m vin priye Bondye pou Ayiti. M antre legliz la, m monte, m desann, men pawòl m pa gen, m pa konn sa pou m di. Pawòl yo anpil, bagay yo anpil, sitiyasyon nou anpil, pwoblèm nou yo anpil. Nou menm ki konnen m, nou konnen m pa konsa. Menm si pafwa m konn ap kriye, men jodi a, bagay yo grav. Aprè m sot tande Premye minis Garry Conille k ap pale nan yon entèvyou l t ap bay RFI. Franchman, m santi m wont. Nou pa janm gon dirijan ki kapab reprezante nou. Se Jovenel ki t ap fè efò. Li ale yo asesinen l. Yo detwi l, yo rache l nan men nou. Yo lage nou pou kont nou. Men kounya, Garry Conille vin la, kòmanse bay ti pèp la, kòmanse ap ban nou bon ti espwa, sekirite, depi tout se manti. Tout se yon plan yo gen kont nou menm ti pèp sa, sa nou fè n ap peye, nou pa konn sa, franchman nou pa konn sa pou n fè ankò. Papa Bondye, m vin legliz la la, vin devan w, m vin mande w padon pou ti pèp sa, ti pèp ayisyen an, si s on mal nou fè, yon mal zansèt nou yo te fè ke nou menm n ap peye l jounen jodi a, m mande w padon pou ti pèp la, Senyè, tanpri, padone nou. Padone nou mezanmi, Papa Bondye padone nou, nou pa kapab ankò. N ap pran imilyasyon Sendomeng. Avan yè la, m ap gade yon Ayisyen imigrasyon kouri dèyè l. Li kouri, li kouri, lè yo wè pa ka rann yo pase machin nan sou li. Yo t ap kouri dèyè l apye, yo pa ka kenbe l, yo pase machin nan sou li. Nou pa kapab ankò. Fè nou gras, di yon mo pou nou, Senyè. Oh, Garry Conille, ki se reprezantan nou, ki se sitwayen nimewo 1 an Ayiti aktyèlman la, number one citizen, ciudadano número uno. Li pale nan yon fason kòmsi li pa dwe nou pou l ban nou okenn detay de gouvènman l lan, de sa ke l gen pou l fè nan peyi a. Lè jounalis yo poze l kesyon, l di l p ap reponn pou rezon sekirite. Kou etranje poze l kesyon, li bay verite, li di tout sa pou l di. Se yon plan. Èske se yon plan yo genyen pou ekstèmine nou, pou yo fini avè nou? Senyè Jezi, beni moun ki renmen Ayiti yo, beni moun ki renmen Ayiti yo, sa pa renmen yo a, fè yo leve batay antre yo. Fè yo vire do yo ale. O Papa Bondye, nou pa kapab ankò. Beni Wideline Pierre, beni Annie Alerte, beni moun Afè Bon TV, Jimmy, beni Senyè Jezi, Fouco, Madam Fouco, Tax Section F, beni Dave, beni Dave, beni Lizaj pou mwen, Senyè, beni Lizaj k ap enfòme pèp la, epi ki mete ti lajwa nan kè nou sou chak nouvèl l ap bay, li fè nou ri. Si se pa t sa, tristès, estrès t ap gentan fin avè nou. Beni Fouco, nou renmen l anpil, pwoteje l. O Papa, beni tout jounalis ayisyen k ap fè bon travay, k ap enfòme pèp la, ki demontre ke yo renmen Ayiti menm jan avè m. Beni yo. Tanpri Papa, beni yo pou mwen. Senyè Jezi, beni yo, beni yo, pwoteje polis serye nou yo. ki vle goumen pou retire peyi a nan sa l ye a, pwoteje Muscadin, Jeanès Muscadin. Pa kite yon plim cheve soti nan tèt li. M vin legliz la maten an la, m vin devan w, m vin nan prezans ou, m vin mande w pou kouvri Ayiti anba zèl ou. Tanpri papa, m priye w an gras. M priye w an gras. Oh. Yon jounalis ayisyen mande Garry Conille konbyen efektif sòlda kenyan ki vin nan peyi a. Li di l p ap reponn kesyon an pou sekirite. Li p ap reponn kesyon an non, l di nou, paske se Ayisyen k poze l li. Nan RFI yo pa menm salye l menm, yo annik di l bonjou Garry Conille. Sa w vin fè la Washington, ou vin mande, ou bezwen kòb, ou vin mande, la vin chèche. Li pa wont reponn, m di se mwen menm m t ap leve m ale, gad jan politisyen nou yo sanwont. Gad jan yo sanwont. Mezanmi, se konsa Ayisyen lè yo antre nan politik yo sanwont. Poutèt sa yo pa janm vle wè Guy Philippe wi. Ameriken pa vle wè Guy Philippe, Repiblik Dominiken pa vle wè l, Lafrans, Kanada. Yo pa vle wè Guy Philippe non. Se paske yo konnen si Guy Philippe prezidan an Ayiti, li ta premye minis, li ta sa l te ye a, li ta fòme yon gouvènman nan peyi a. Guy Philippe ap pran lòd nan men yo, yo p ap janm ka parèt pou yo di bonjou Guy Philippe, jan m chèche la, Guy Philippe pa ta pral leve pye l al mande pou Ayiti. Guy Philippe t ap fè tout tan met tèt yo ansanm. O Papa Bondye, beni mèt fèy vèt, beni mèt fèy vèt k ap pwodui manje, k ap konseye nou pou nou manje, manje lakay. Tanpri papa, tanpri m priye w an gras. Nan lòt epizòd la, m pral mete pou nou, m pral mete pou nou nan lòt epizòd la, odyo kote Garry Conille t al desann figi l, t al desann figi pèp la nan entènasyonal la. Mèsi anpil, nou gentan konn kiyès k ap pale a, se konpatriyòt nou, frè nou, kouzen nou, zanmi nou, Ti Junior, se mwen wi. M pa konn kilè kè m ap kontan. Yè m te gon ti kal kè kontan tande Muscadin te desann vin mèt lòd la. Aprè sa lè m fin gad premye minis lan k ap pale, k ap sal imaj nou, tout ti kè kontan an ale, tristès tounen nan plas li. Si ou ta renmen yon videyo kote kè m kontan, pataje videyo sa a plis moun, pou plis Ayisyen tande konsèy mwen yo, mesaj mwen yo. Ede chanèl la grandi, abòne avè l. Nan konsa, m ap gade mwen si m te ka gon ti kal kè kontan. Pou m ka vin ak plis bèl videyo pou nou, bèl videyo konsèy. Papa, beni pastè Moïse nan Wanament. Beni tout ajan BSAP nou yo. Pa kite anyen mal rive yo, papa. Se pou sa m vin kote w la, m pa wè, m vin nan legliz la, m antre, m pa wè pè a. Pè a genlè, lè m mande pou pè a, m pa konnen, yo di pè a genlè pè a t al nan twalèt. M oblije rete pou kont mwen anndan legliz la, pou m pale avè w, papa, an sekrè menm avè w. Ou konn tout pwoblèm mwen, ou konn pwoblèm peyi m. Ke pou jan si m t al priye devan pè a la, pè a ka t al rakonte tout moun pwoblèm mwen. Men m vin devan papa, m vin pale avè w pito. M pa nan konfese devan pè mwen menm. E gras a ou menm ki fè pè a te gentan vire al twalèt. Ebyen papa, mèsi. Touche kè moun yo pou yo ka abòne ak chanèl la pou plis videyo. M ale wi frè m sè m yo, m ale. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne a non, pa bliye abòne a. Like epi pataje, kòmante tanpri.